nan lavi an, e sa k karma, se sa k drama. Ok? Tout moun, Bondye te konnen tout moun, mo zanmitay la pa ta ka egziste si l pa t gen valè. Bondye konnen tout moun te bezwen moun pou l pale on jou, pou l defoule l on jou, pou l konfye l on jou. Lesansyèl se respekte moun ki respekte w. Paske depi w anmède moun, w ap toujou wè moun pa bon, w ap toujou wè zanmi pa bon, w ap toujou wè moun pa konn fè zanmi, paske ou menm ou pa respekte moun. M pa ta kwè m ta fè 10 mwa kote tout non k gen sou entènèt la m ap pote l. Si se YouTube ki te konn ap ban m manje, m t ap. Toujou wi gen zen, gen zen, gen zen. E m santi gen zen toujou wi gen zen, gen zen, gen zen. E m santi gen zen toujou wi gen zen, gen zen. Bonjour bonswa fanatik sa kap fèt jodi a la mwen tounen back avèk yon nouvo video pou nou sa fè lontan nou pa tandem sou ti tèt chanèl sa ebyen mwen gen yon pwoblèm ki pasem sou ti tèt chanèl la jiska prezan li poko rezoud men nou pap fè bak nap vanse jodi a la nou pote yon video pou ou nan video sa ou gentan wè de kisa nou vin pale e nap di ou menm ki poko abòne avèk chanèl la abòne kòmante like Kite yon kòmantè di sa w panse. Pa mete nan tèt ou si w bay yon moun yon grenn like, si w bay yon moun yon grenn kòmantè se lajan w fè l fè. Paske lajan entènèt pa fasil e lè moun nan vin resi ap fè l w ap resi wè ke yo pa gen tèt ansanm, yo zanmitay yo pa ka rete, yo toujou nan diskisyon, yo toujou nan goumen pale anpil. Ebyen jodi a la Christie fè video lage mesaj Fednaelle nan lari pandan se tan ke team JS vide mesaj yo fèk pran lari voice yo fèk pran lari fè konnen ke e yo de e toutan yo mesaj ap fè sou paj Fednaelle la yo de sesi yo de sela yo de sela ba ebyen jodi a Fednaelle sanble voye manda bay Christie tou pami moun lap voye manda bay yo, ebyen Christie fache Christie lage mesaj Fednaelle nan lari. Eske si w deja gen manda li enpòtan pou vin mete mesaj deyò non nou pa rete kwè sa. Mezanmi pa gen zanmi sou entènèt sa pa gen zanmi ditou e Christie fè konnen ke Fednaelle gen anpil fo paj, Fednaelle pa yon bon moun, Fednaelle kanpe dèyè anpil fo paj poul di Strong betiz, e li te dekouvri fo paj sa yo, se sa ki koz ke relasyon li menm avèk Fednaelle pa mache jodi an, avèk Strong te relel sou yon pwojè, Lion te tande, Lion al rele Fednaelle li di Fednaelle sa, epi men deziyon an, E li fè konnen ke Fednaelle te konn pale l mal anpil e sèvant lakay Fednaelle, n ap sonje Fednaelle te di ke li te revoke yon sèvant, ebyen sèvant sa se li menm ki t ap bay Christie tout sa k ap pase kay Fednaelle e tout sa Fednaelle ap di de Christie. Mezanmi bagay la mangonmen potko gen zen se kounya k gen zen. Tank atis yo di y ap evite zen se tank y ap bay zen epi pou yo trete moun fo medya. Pandansetan ke se yo menm k ap bay zen, se yo menm ki ap fè tout bagay ki genyen yo. Menm lè yo di ke yo p ap fè zen, yo pral met tèt ansanm, se pa janm vre ditou. Nenpòt ti krik ti krak ki genyen, mesaj pran lari. Menm Milova tou, li nonmen non Milova, li mete Milova nan dosye a tou, e l fè konnen ke Fednaelle te di l ap evite Milova pou lang Milova. Mezanmi, gen bagay, gen bagay, gen bagay, gen bagay. Gen anpil bagay k ap pase. Enben fin Christie te fè yon videyo, mwen pral fè nou tande ke tout sa Christie te di nan videyo a. E kite yon kòmantè pou yon like pou di m kisa nou panse. Èske moun ta sipoze kontinye fè zanmi? Èske Christie gen rezon vin avili Fednaelle? Li fè konnen ke Fednaelle pa yon ti mouton, jan yo pran Fednaelle la li pa konsa. E li fè konnen ke se Lion ki pat dakò inyon, se Lion ki mete tout dezinyon sa yo. Li menm lonmen non Deadley, nap sonje ke e Melissa te vini di ke Fednaelle se te mennaj Deadley, 07, bagay sa yo, sesi sela. Wè se jan map di nou an, lap di konsa ke Fednaelle te avèk Deadley, nou sonje Melissa te vin ak bagay sa. Mezanmi timoun gen zen, gen bagay, gen bagay, e kounya pral gen bagay paske gen manda ki tonbe, lajistis mele nan koze a, pral gen bagay, potko gen bagay. Kounya pap gen sekrè kap kache ankò tout moun pral mete sekrè lòt deyò tout moun pral leve kont lòt mezanmi gen bagay gen bagay gen bagay gen bagay ou menm ki poko abòne avèk ti tèt chanèl sa fè sa pou pa rate youn nan sa ki pral genyen yo nan sa ki pral vin yo paske pral gen bagay ann al tande Christie ki ap bay detay. Non m renmen sa. Nou gen plezi wi, nou gen plezi anpil. Mwen fè 10 mwa. Tout moun ki pa konnen m enik wè yo wè m y ap maspinen m sou entènèt la. On pakèt djwama ke Fedna ou menm ou rele ou medya ou ba yo paske sèlman Ricardo Nelson anonse ke l pral gon pwojè ansanm avèk nou, ansanm avèk mwen an jeneral. Li annik wè n ap pale nan aprè midi ansanm avèk Ricardo Nelson, li rive kote w la, li di w men n ap fè ti pil gwo pil sou do w ak Ricardo Nelson. Nan aprè midi, malchans pou mwen, Ricardo pran foto a yo, li pibliye, li anonse pwojè yo. Pa respè m pibliye l tou paske nou te gentan pale vreman sou pwojè a. Van monte nan tèt ou, ou rele medya, ou di m trèt. Ou di m trèt, ou di m ap pale mal. Ou vin fè drama nan gwoup feyton, ou fè konnen ke o mesaj ki te nan gwoup ou, ou retwouve yo sou gwoup e moun pa Jenny Queen. Pandansetan, ou konnen depi lè ou monte sou YouTube, w al fè zen pou Ricardo Nelson ansanm avèk Jenny Queen. M pa t pale a Jenny Queen, m pa t janm gen kontak Jenny Queen. M pa janm konnen m te gen ni A, ni D, ni B a voir avèk Jenny Queen vwa pou m ta jwenn mesaj ou, pou m ta nan pran mesaj ki nan gwoup ou pou m voye bay Strong oubyen pou m voye bay Jenny Queen. Pa ki mwayen? Pa avèk ki lafwa m t ap fè sa tou? Li annik vin fè tèt ou, kòm ou te deja pa dakò ideyoloji m dakò ansanm avè w pa rapò avèk Lion, epi kòm li te bezwen fòme la petite famille parfaite, nou di n ap lage nan mouda, n ap lage yo nan bouda Christie, n ap di se Christie ki trèt nou, se Christie ki mete mesaj nou deyò, pa vre? E depi lò, nou ban m on sèl non sou entènèt lan. M pran yo avèk kouraj, m fè 10 mwa, a no jou, medya w yo, Yo nan bounda m. Se anbasadris ou yo ye, se ou menm ou konn sistèm nan. Depi w bezwen fè yon bagay, ou lage l nan men yo. M te konn, m te konn kanpe avè w tou. E m pa p pè lage yo, ma chérie. M ap pè lage, m pa p pè lage youn. Ni sa ou te, nou te konn di, ni sa w te konn di. Paske m pa ka fè menm jan avè w. M pa ka ki, m pa ka sere pa m yo pou m kite pa w yo. Ditou pa. Jodi a la m wè yon pakèt moun sou entènèt la. E kounye a nou tout te wè kisa k vle di zanmi, kounye a nou tout pap fè zanmi nou prefere fanmi nou pito. Ebyen wè nan lavi an, e sak karma se sak drama. Ok? Tout moun, Bondye te konnen tout moun, mo zanmitay la pa ta ka egziste si l pat gen valè. Bondye konnen tout moun te bezwen moun pou l pale on jou, pou l defoule l on jou, pou l konfye l on jou. Lesansyèl se respekte moun ki respekte w. Paske depi w anmède moun, w ap toujou wè moun pa bon, w ap toujou wè zanmi pa bon, w ap toujou wè moun pa konn fè zanmi, paske ou menm ou pa respekte moun. M pa ta kwè m ta fè 10 mwa, kote tout non k gen sou entènèt la m ap pote l. Si se YouTube ki te konn ap ban m manje, m t ap gentan pa moun, m t ap gentan, m t ap gentan a neyan deja, m pa t ap moun ankò. Paske ou travay pou sa ma chérie. Jodi a m nik kòmanse lage de twa grenn mesaj, bon m poko menm, m poko menm atake menm non. Pwoblèm, bon son sijè poze wi, li poko menm amne. Pou m, pou m, pou m, pou m, pou m, pou m eliside kote trèt mwen an soti, si m koupab, ke lasosyete kondane m yo fini, m pa di w sa, depi m koupab, m ap kite sinema pou ou, m ap kite tout bagay pou ou, m ap fè, m ap, m ap, m ap, m ap, m ap remèt chanèl YouTube mwen an avèk yon lòt moun, m ap menm chanje non an, m p ap menm, m ap bay moun nan mete l sou non l pito pou l fè, pou l travay avèk lòt moun, lòt jèn ke m konnen ki gen bezwen sa, m ap kite l pou ou. Men afè moun ap vin pran pòz, vin fè m lamoral, vin di m konsa ke m te ka regle sa prive ansanm avè w. Ou fè 10 mwa w ap maspinen m sou entènèt lan, ou pa t konn, ou pa t konn mo prive, yo pa t konn mo prive a. Konsèy mwen y ap ban mwen yo la, yo pa t ka ba ou yo tou? Bon e jodi a m resi pale tout moun e mwen menm nou vle bay konsèy, e mwen menm nou vle di konsa m gen, m te ka fè prive, m te ka jere, li pase lontan. Li pase lontan, men m still wè n ap lave dèyè m chak jou. Dèmyè fè videyo n al lave bouda m. Doudoune Black Haitian fè videyo n al lave bouda m. Lovely fè videyo n al lave bouda m. Se bagay, se bagay sa a wi. Se depi 2020 an wi bagay sa te dire. E pou li nou still ap toujou lave bouda m. Ap di m sesi, ap di m se lòt bon maten, midi e swa. Kounye a mwen menm m ap fè ti pati pa m nan. Epi n ap di m konsa o m te ka gade sa prive. O se lè w te zanmi avèk on moun fò w konn X, fò w konn Y. E li menm lè l te zanmi ansanm avè m, li pa t konn tout règ sa yo tou? Bon nou konnen, bon anpil nan nou menm di m si m te edike, m pa t ap dis, m pa t ap dat. E li menm, m kwè nou toujou di l s on fanm ki edike, paske jisteman, li toujou, li just chita yon kote, l ap òdone. Wayòm nan se pou li l ye, kote l chita l just ap di kiyès ki pou, tèt kiyès ki pou koupe, tèt, lavi kiyès ki pou epanye. Men nou still la, hein, nou still la, n ap vin bay konsèy, n ap vin di m pa fè sa, pa sesi, pa se lòt bò. On sèl moun ki ka fè m pa lage mesaj sa yo ankò la. On sèl grenn moun. Ok? Toujou wi gen zen, gen zen, gen zen. E m santi gen zen toujou wi gen zen, gen zen, gen zen. E m santi gen zen toujou wi gen zen, gen zen. Ok m espere ke nou tande, nou konprann e nou tande tout sa ki di nan videyo yo, tout bagay ki pale yo nou tande e Christie fè konnen ke pa gen moun ki ka arete l e l fèk ka ap mete videyo deyò sa poko vide, sa poko mesaj. pou mesaj li konnen li genyen. Kidonk, yo tout soti ke pou yo kraze Fednaelle jounen jodi a. Mwen rete kwè menm ke kèlkeswa sa Christie ta gen avèk Fednaelle, li pa ta dwe moute sou rezo sosyo. E menm kan tout moun gen tò pa yo, nou pap kouri bay Christie tò paske chak moun gen yon pwoblèm, chak moun ki gen yon zanmi konn gen yon pwoblèm, kòmsi moun yo pa konnen sa ki rele zanmitay vrèman. Y anvi fè zanmi men yo pa konnen sa ki rele zanmitay, yo pa konn kòman pou yo jere yon zanmi. Se konsa bagay la ye timoun, nou pral swiv, n ap pote tout rès ti detay yo pou ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, fè sa, abòne, kòmante, like, epi di m kisa nou panse mezanmi paske pral gen bagay.